bay tristès pou konn valè lajwa. Li fè gen gè pou konn valè lapè. Li fò gen frè pou konn valè pa. Bonswa mesye. Sa fèt? Ah, mwen gon ti pwoblèm la. E, ou konnen yo mete nèg deyò menm. Ou jwenn yon ti kote m desann lakay ou a wi. Ou di ti pwoblèm, ou gon gwo pwoblèm monchè. Ah, ou konn bagay yo. Enben, kòm m lakay la pou kont mwen, m ap ba w fè de twa jou menn, men de jou m ap ka ba w fè. Pa gen pwoblèm, de jou bon. De jou? De jou. Enben pa gen pwoblèm. Lavi sa dwòl li bay gwo kè. Men malgre m ba w lèt 100 repè. Menm si w gen vérité, ou M ap met misye deyò kanmenm, m ap met misye deyò. Kwè nan tèt ou e ret konfyan. Ou gen pou. Sa k pase menm? Ah, ou konnen, nèg la menm. Yo, yon konsèy m vin mande w la. Nan kisa menm? Ou sonje patnè ki te desann lakay la menm? Patnè mwa pase yo? Yeah, misye gen 3 mwa lakay la menm. Nèg ap manje, vale, bwè ji, bwè dlo, tout sa l jwenn. Misye pa t janm bay yon goud nan kay la non menm. Sa w anvi fè nan kay sa? Deyò m bezwen met misye. Kounya la. Sa w fè deja pou misye sòti? Tout move jan m ba li, misye pa ale. Ok, men sa w ap fè. Ou pa gen kòb? Non m pa gen kòb, men m ap jwenn prete kanmenm. Ok. Al prete yon ti kòb, fè bon manje, bon ji, bay misye bwè, bay misye manje, ou menm tou manje, bwè. Epi, parèt sou misye a bout chòt ou sou ou, bay, di misye konsa, depi ou fin manje, men sa w anvi fè. Se sa m di w la, epi se misye ap ba w kay la, ou konn Ayisyen pa janm vle wè masisi. Misye ap ba w kay la. Sa w di ap mache wi. Pa gen pwoblèm. Se sa menm, men w a di m sa k tonbe. Pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. N ap pale, yeah. Nèg la ban m ba yon gwo tchaklò fè manje, l ap vale. Dènye manje pou misye manje. Depi sa patnè a di m fè a la, li bon, dènye manje misye manje. Yo man! Wi man. Sa k gen la? Ah nou poze. Ou wè depi wè m fin manje bouda m plen, s on sèl bagay m fè wi man. Chè, m wè sa wi man. Fòk mwen di w man. Depi lè m vin la man, e wont m wont di w sa wi man. Gad on tenten! Ah, men misye kouri man. Ah, pase l de la.